Ann pwoche avèk konfyans devan fòtèy kote Bondye ki renmen nou an chita. Se la n a jwenn padon pou peche nou yo. Se la n a jwenn pou granmesi sekou n a bezwen lè nou nan nesesite. Byenneme de le Senyè, ke gras e pè Bondye avèk nou. Nan moman sa a, nou prezante e n ap prezante devan Bondye pou nou kapab al kote l nan lapriyè. Men avan, nou te li nan Ebre chapit 4, vèsè 16 la pou nou. Kote ke l ap di nou konsa, se pou nou pwoche avèk konfyans devan fòtèy Bondye ki renmen nou an chita. Se la n ap jwenn padon pou peche nou yo, se la n a jwenn pou granmesi sekou n a bezwen lè nou nan nesesite. Sa se Bondye menm k ap rele nou pou nou kapab vini bò kote l, pou nou pwoche bò kote l, pou nou kapab jwenn sekou n a bezwen pou granmesi lè nou nan nesesite. Se bò kote l tou n ap jwenn padon pou peche nou yo. Se sa k fè n ap pwoche bò kote l la, kèlkeswa kote w ke w ye, kèlkeswa kote w ke w retwouve w, kèlkeswa aktivite ke w ap antreprann. Nan moman sa a, nou kapab pwoche bò kote l avèk yon kè dispoze pou nou kapab pale avè l selon pawòl li, selon sa li menm li mande pou nou fè. Se sa menm n ap genyen pou nou kapab fè. N ap pwoche bò kote l, se pou nou mete nan tèt nou se yon Bondye ki egziste. Se pou nou mete nan tèt nou ke Jezikri te mouri. Se pou nou mete nan lespri nou tou ke Jezikri resisite e Jezikri vivan. Se bò kote moun sa a n ap pwoche. N ap pwoche bò kote Jezi ki te dakò pou l te mouri pou peche nou yo. Li te dakò pou l te pran plas pa m nan avèk plas pa ou la pou l ka ban nou lavi ki p ap janm fini an. Lavi nou te pèdi nan jaden Edenn, men Jezikri ban nou l avèk san l, san bouk, san towo, san tout kalite bèt yo, san tout kalite zannimo yo pa t ka retire nou nan peche, san kalite ki te konn koule yo, tout kalite bèt ki te konn koule yo pa t ka retire nou. Yo te konn koule peche, men yo pa t ka efase peche. Men ou konnen, se san Jezikri, san Jezikri ki te padone tout peche, e se san Jezikri ki ban nou lavi ki p ap janm fini ankò. San Jezikri remete nou an kominyon avèk Bondye. San Jezikri retire tout baryè, fè nou menm nou ka pwoche bò kote l. Nou ka pwoche bò kote Bondye ki renmen nou an. Se yon Dye ki renmen nou, se yon Dye ki fidèl, se yon Dye de gras, yon Dye damou, yon Dye de mizerikòd. E se yon Dye ki renmen nou, li di sa nan pawòl li. Mais Dieu prouve, Romains 5 verset 8, mais Dieu prouve son amour envers nous, en ce que lorsque nous étions encore des pécheurs, Christ est mort pour nous. Èske ou menm ou rekonèt ke ou se yon pechè? Èske ou rekonèt ke ou pa bon ditou? Peche fè ou pa ka prezante devan Bondye. Peche fè ou pa t ka prezante ditou devan Bondye si ou pa t gen yon san. Men san Jezikri koule, li ban nou aksè pou nou ka prezante devan l. Paske la nou ka rele l Papa ankò gras a Jezikri. Lè w deja asepte Jezikri kòm sovè pèsonèl ou, ou kab rele Bondye Papa. Paske Jezikri mete nou nan kominyon ansanm avè l ankò, avèk san l ki koule sou kwa Kalvè. Se sa k fè nou ka pwoche bò kote l. Nou ka pwoche bò kote l, nou konnen li renmen nou. Nou konnen ke Jezikri te dakò pou l te mouri pou peche nou yo. E Jezikri menm di nou se la n ap jwenn gras pou granmesi, se la n ap jwenn sekou pou granmesi. Sekou n ap chèche lòt kote yo, Bondye di nou vin bò kote l, se la n ap jwenn li. Sekou nou bezwen nan moman difisil yo. Sekou nou bezwen nan lapè nou gen nan lavi nou, nan krent yo. Sekou nou bezwen nan maladi yo. Sekou nou bezwen nan difikilte yo, nan pwoblèm yo, nan pèsekisyon yo, nan imilyasyon nou yo. Sekou sa a, se sèl Bondye ki ka ban nou l. Lè nou pwoche bò kote l avèk yon lafwa ki fèm, menm jan l di nan Ebre chapit 11 vèsè premye. La foi est une ferme assurance des choses qu'on espère et une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Ou poko wè bagay la, ou poko wè sa w bezwen, ou poko pè ou gen, ou poko wè ki kote l ap soti, men ou sèlman bezwen prezante devan Bondye. Epi, ou di mèsi paske pè sa w te gen an li kapab retire l pou ou. Sonje moun ki te gen pè nan aprè lè Jezikri te mouri, Aprè Jezikri resisite, disip yo te nan pè, wi. Depi avan y ap kache, wi, yo te tèlman pè. Men lè Jezikri mouri, lapè te pran yo nèt. Men ou sonje medam yo ki te prezante devan, ki te ale nan, ki te gentan rive nan kavo kote yo te antere Jezi a. Ou sonje lè yo rive yo pa t jwenn anyen, Jezikri te deja resisite. Men ou konnen lè Jezikri te kontre avè yo, ki premye pawòl li te di yo? La paix soit avec vous. Li te vle retire lapè nan yo menm, pi te reba yo konfyans ankò, pi te ba yo lapè. Nan moman sa, m pa konnen nan ki pè ou ye, m pa konnen nan ki krent ou ye. Men sèl sa m ap mande w, ann pwoche bò kote Bondye kounye a, pandan l ap di nou sa, pandan l ap pale nou avèk nou la. Ann pwoche bò kote l. Ezayi 41, vèsè 10. Ne crains rien, car je suis avec toi. Ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu. Je te fortifie. Je viens à ton secours. Je te soutiens de ma droite triomphante. Nan moman sa, ou sèlman bezwen rekonèt ke ou se yon pechè. Ou prezante devan Bondye. Ou di ou dakò se pou ou menm li te mouri. Ou dakò se nan plas paw la li te pran pou li te ka baw lavi ki pap janm fini an. Bondye Papa ki anwo nan syèl yo, nou prezante nan fas beni w. N ap pwoche bò kote w, ou menm ki renmen nou, ou menm ki se Bondye nou. Aprè ou nou pa gen pèsonn, se bò kote w sèlman nou gen pou nou vini. Nou konnen ou se yon Dye de gras, Dye de mizerikòd, Dye de padon, Dye damou. Nan moman sa n ap mande w padon pou tout sa n fè ki pa bon, paske nou peche kontre ou menm. Nou fè bagay ou pa dakò pou moun di, pou moun fè. Nou peche nan aksyon nou, nou peche nan pawòl nou, nou peche nan panse nou, nou peche nan dezi nou yo tou. Anpil fwa nou peche san nou pa konnen. Nou mande w padon nan moman sa. Paske w deja di nan pawòl ou, nan 1 Jan 1 vèsè 9, si nou konfese peche nou yo, ou fidèl ou jis pou padone nou. E ou menm di nou mèt gen konfyans nan ou, w ap fè tout sa w gen pou fè, w ap padone peche nou yo. E w ap pirifye nou. Nan moman sa nou vini devan w, Senyè, n ap mande w gras, sekou n ap bezwen pou granmesi. Nou bezwen sekou nan pwoblèm maladi nou yo. Nou bezwen sekou, Dye twa fwa sen, nan pwoblèm pèsekisyon nou yo. Nou bezwen sekou, Papa Bondye, pou tout kalite bagay k ap boulvèse lavi nou nan moman sa. Sitou lapè. Sitou lapè, Senyè. N ap mande w souple, Pè etènèl. Ou menm ki di pou nou vin bò kote w, men nou bò kote w. N ap mande w gras, n ap mande w sekou, e n ap mande w ede nou pou nou ka gen lapè, paske se lapè ke ou bay. Nou leve tout fanmi yo nan men w, Senyè. Nou leve tout nasyon, tout pèp nan men w. E lemonn antye nan men w, Senyè. Paske tout se pou ou. N ap mande w gras, sekou. Sekou, Senyè. Paske nou tout nou nan nesesite. Men ou di se pou nou bò kote w. Se pou nou bò kote w. Se pou nou vin bò kote w. W ap reponn nou. E se pou granmesi. E nou devan w nan moman sa, n ap mande w souple, Pè etènèl. Tout pèp ou yo devan w. Tout nasyon ou yo devan w. N ap mande w fè volonte w, menm jan Jezikri te mande w pou fè volonte pa w, men fè volonte w, Senyè. Ke Bondye kapab beni nou. Ke Bondye kapab kontinye fè volonte l nan lavi nou. Ke Bondye kapab fè nou gras nan non pitit li a, Jezikri, ki mouri, ki resisite e ki vivan o syèkle dè syèkle. Amèn. Bondye beni nou. Rete ak lapè de Dye.